Vilaj de Dye, Matisan, Gran Ravin, bal reyèl chante souvan nan zòn sa yo, pou n pa di prèske chak jou Bondye mete. Nan travèse, anpil moun tonbe anba bal, zòn frajil. Mati, san koule. Bal manje moun, moun manje bal. Nan travèse sa, lanmò prèske rebite Ayisyen. Kilè moun ap ka sikile nan zòn sa yo ankò, san panse ak okenn ensidan? Kilè n ap rewè limyè byen klere nan Matisan, bak fritay, timoun k ap kouri monte, kouri desann? Kilè n ap rewè moun ki kanpe devan Teyat Nasyonal ap tann kamyonèt pou travèse? Kilè kretyen yo ap reprann sak yo, monte Gran Ravin, ale nan jèn nan Siyon? Kilè? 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 Anpil moun rete konfyan, tan an pral mare, lapli chanjman an ka tonbe, e ti lapli san dout ap dakò. Nou pwouve deja, nou pwisan. Men, si san ti malere ak malerèz k ap fòse viv, k ap bouske lavi ta sispann koule, n ap vin pi pwisan, e tout moun ap konsyan de sa. Wi, pa gen Leta. Sinon, Gran Ravin t ap gen bèl lekòl, t ap gen pak pou timoun jwe, t ap gen bonjan lopital, bonjan dlo potab pou moun bwè, moun t ap sispann fè bezwen atè gran jounen, t ap gen ti djòb tou. Zam pa t ap sèl rekou. Moun pa t ap ka itilize nou kont pwòp frè n ak sè n, fè n ap viv chen manje chen. A wi, ou poko janm imajine yon konsè nan Vilaj de Dye, Izo ap rape? Towo sa chita sou bit li trè byen. Nou sèten li te ka ekri plis mizik, men yo ba l lòt okipasyon. Èske nou pwodui zam ann Ayiti? Kibò zam pase pou l rantre nan geto yo? Poukisa nou fè pèp la sa? Antouka, pa gen nèg ak zam ki ta renmen mouri nenpòt jan. Men yo kontrenn yo, podyab, se pitit mas la, menm branch trip avèk yo ki tonbe. Moun n ap touye yo, se moun sa ki te ka pase dlo nan vizaj nou si nou ta menm gen yon tèt fè mal. Lavi twò bèl, twò enpòtan pou kretyen vivan ap tonbe san bat konsa, pou y ap kidnape yo, trete yo mal konsa. Woy, bwa mare! Kòmsi nou pa ka sòti Gran Ravin epi al wè yon zanmi n Tibwa, pandan se menm fanm saj ki te akouche nou, se menm men k te souke nou, cheve nou grenn menm jan, nou nwè menm jan, menm gwo zòtèy la nou ye? Nou sanble anpil. Poukisa divizyon sa? Kòmsi pa ta ka gen jeu korespondans kote timoun Gran Ravin ap ekri sila yo nan Tibwa? Pa ka gen konkou chante, danse, kote de katye sa yo ki gen anpil sèvo ap montre sa yo ye tout bon? Nou p ap kouri, nou bouke. O Kris ou la. Nou kwè w ap tande nou. Nou kwè w ap konprann nou tou. W a aplike sa pou nou silvouplè. Gen moun se nan travèse Matisan al chèche lavi pou yo manje. Gen moun se Gran Ravin yo ta renmen monte al manje yon ti diri ak pwa byen lejè. Fè nou gras non mesye. Nou anvi damou chak grenn lèt ki fòme non nou pou n konprann. Desanm rive, se mwa Ayisyen plis renmen, se mwa moun te konn pataje lanmou ak sa yo genyen, se mwa zanmi al wè zanmi, dyaspora vin wè fanmi, reveyon elatriye. Men Ayisyen pèdi gou sa. Yon lane nan strès, menm ab de Nwèl nou pa achte, alevwa pou malere, malerèz ta pentire kay. Yo pa nan fèt podyab. Ayisyen oblije ap konte èske nan 100 jou lanmò pa pase pran yo, mennen yo anba kwa. Antouka se depi ti konkonm t ap goumen ak berejèn, Leta pa t janm pran okenn dispozisyon pou te anpeche sa rive la. Ou pa ta di se pa moun k ap viv nan katye popilè yo. Nou ta byen renmen ap pase ba Dèlma, nou tcheke yon bon babekyou, byen kanpe, solid solid. Men gad sa nou fè. Antouka moun ki li nan gwo liv yo konprann se Leta manfouben, sangwen ki mete nou la. Se nou ki chèf tout bon mesye, popilasyon an mande nou yon chans. Fè l pou nou non mesye. Omwen timoun yo ta boukle yon ane eskolè. Ti machann yo ta retounen al vann kwabosal, mache an fè, sou pay pou n site sa yo sèlman. M pa ka rantre lakay mwen! Woy Bondye! Bondye! Bondye o! Di w wè pou Fontamara Kafou non! Bondye! 6 mwa wi Jezi! 6 mwa wi! 6 mwa wi! Li te 8 è nan aswè, nou kwaze ak madanm sa nan lari Pòtoprens, valiz sou do l, l ap rele anmwey tankou li apèn resevwa nouvèl lanmò. Men non, madanm sa abite Fontamara, li jwenn yon ti djòb nan lakou Petyonvil pou sèlman 5000 goud, li reziyen l al frape. Pou aswè sa, madanm nan p ap dòmi nan travay la, pitit li malad, li ap travèse pou al wè l, men sa pa posib. Gen yon konsè katouch, bèl vwa k ap chante nan Matisan. Madanm nan pa wè pitit li, zantray li ap koupe, zantray li ap rache. Mwen sòti Petyonvil nan yon travay, m sòti nan yon travay dòmi leve m sòti. Fon semèn deyò pou m antre m pa ka antre. Ti nèg la malad la lafyèv mwen bezwen antre al wè l mwen pa ka antre. Se sou telefòn vwazinaj m ap pale, vwazinaj yo di m li pa bon sèl grenn li menm nan kay la. M pa ka antre nèg yo ap pede tire yo tire yo tire. Tout moun kanpe yo pa ka travèse nèg yo tire 6 mwa mezanmi yo ta ba w chans pou desanm nan. M pa ka antre lakay mwen 6 mwa. Ban nou chans non. Ban nou ti chans lan. Ban nou li silvouplè ton bandi. Ban nou li. Maguerson Philistin.